Ok, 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 men lòt tenten, men lòt tenten, se ou menm nou t ap chèche tankou chen fou pou w eksplike laprès ki prensipal pwoblèm ou gen avèk atis Roody Roodboy. Monchè, Roody Roodboy wè madanm mwen, li di cheri, m anvi goute w. Madanm mwen di, m pa fè espesyal, anplis, ou pa merite mwen. Li di madanm mwen, fè makak, pa ann ale fè lòbèy an kachèt. Madanm mwen di, ou mechan, sa se krazèt pare. Sa ou tande a, li bezwen gate madanm mwen. Tout jounen, trete l middle of the way, ba l manti, di l mwen renmen fanm, la se blòk pa m. Madanm mwen di m pa kyè, m pap ka ranplase w, e blak la, kiyès k ap pran swen li? Roody Roodboy reponn madanm mwen, m pi wo pase w, pa gen de, èske blak la imòtèl? Balonkè pwason, w ap tande m, fòk tèt ou la wi! Sa w tande a? Li rale manch li sou madanm mwen. Li rale drapo li. Li fè madanm mwen kenbe l la. Li fè madanm mwen karese l la. Li fè madanm mwen tranble kont tranble li. Lè l fini, li fè l pwomès l ap voye l Amerika. Pou kounye a, san konsyans la pa wont pou l ap trete madanm mwen de mimi myaw. Ke loray kraze m! M kwè nan God la. Pou m fè non mwen, m ap fè zo koko inosan yo respekte. Di koupab yo, rest in peace.